Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Oh Marianne pitit, pou dat ou pa vin fè cheve w? Ah nèg pa gen tan. Kòman wap boule kay nèg jolikè sa? Trè byen pitit. Son sèl bagay, gon ti doktè ki rele Zephirin se li kap mennen nan kay la. Sa w vle di pa la? Doktè Zephirin Dubréus. Doktè sa ak gran sè, l ak ti sè. M poko janm wè yon bagay konsa. Ti sè a ban m yon bon ti lajan pou m al fè doktè a dòmi nan plat men l. Si m ba w. M ale nan peyi m. Mwen bay manman m kenbe kòb la. Mwen achte yon ti boutèy pafen pou 10 goud pou ti vèmin nan. Tonnèskribòt, doktè a vin nan kay la, voup, li pran sant pafen an. Li mande pou l fè pitit la menm. A machè, w al kay yon gangan k parèt a gangan pou ti vèmin nan. Genlè si se te yon ti rale mennen vini mwen te achte m pa kwè l t ap travay byen konsa. Si doktè Zephirin w lan fouke pitit Jolikè a, Jolikè ap sote tèt ou wi Marianne. Mwen pa konn anyen paske m pale ti vèmin nan. Li di w menm si li mouri zafè depi l gen doktè Zephirin, fyèl li mèt pete. Sa k pi grav la, se 15 an ti manmay la genyen wi. Gran sè epitou gran sè l fiyanse ak doktè Zephirin. Nan yon mwa, maryaj ap prepare pou selebre. Se pa ou ki fè manje nan kay la Marianne epi w pa kalme ti vèmin nan avèk kalalou gonbo maten midi swa. Ou konnen se gwo zouzoun yo ye, tout moun manje ata, pa gen anyen ke m ka fè. Si nou menm kite travay sa, pase travay sa make san Marianne. Se 5 an m fè m ap grate santi kay manman m wi. Ou panse m ka kite travay sa pou yon ti rizib? Machè m ale, n a wè tande. Ok Marianne, jis fèt atansyon. Ebyen ok. Mwen gen pou m vin wè w tande Marianne. Mèsi, m ap byen kontan. Merci beaucoup. Je vous en prie. Oh, sa w vin fè la? Chut, pa pale. Ok, antre non. Cheri, kilè dam nan ap vini pou planifye maryaj la? Li ta dwe la deja. Bonswa mesye dam. Bonswa madam, vin chita non. Sa fè m plezi pou m planifye maryaj la pou nou. Mom, papa m pale m de ou anpil. Ki kote nou te rankontre? Nou te rankontre nan yon fèt yo t ap fè pou òfelen yo. E depi lè sa nou damou. Doktè Zephirin, ki kote nou rankontre deja? Cheri, al pran yon ti dlo byen glase pou mwen. Ok cheri. Ginette, Ou bezwen fè lajan ou dimwens ou vin fouye zo nan kalalou. Eskize m frè. Men dlo a cheri. Mèsi cheri. Sa je pa wè, kè pa tounen. Kisa? Non ti cheri, m ap pale avèk tèt mwen. Ou vrèman gen yon bèl kay Minouch. Merci. Antouka se kay paran m. Ou kwè ti vèmin nan ap vini vre? Doktè Zéphirin, men cheri a. Ou fouge pase gran sè w. Chak fwa m mande l pou n fè yon ti sòti, li toujou ap fè bouch pwès. Vwala ma femme! Èske m ap madanm ou pou lavi? Ou deja madanm mwen pou lanmò cheri. Pou kilè nou la jodi a? M di manman w m ap fè tout jounen avè w deyò jodi a. Kisa? Avè m? Vin m mennen w lakay ou. Doktè Zéphirin, pran san w non. Ou panse manman m t ap ban m chans pou m fè tout jounen avè w jodi a? Marjorie, ou manke fè m gen dyare la wi. Atan kot sa la k pou gentan ba w dyare a? Marjorie, nou pral o kouvan tout jounen an. Se sa m t ap tann. Marjo, ou vin a ti kòb pou jounen an? M pote 1000 dola sèlman, m pa konn si l ap ase. Se pa grav. Mwen gen 1000 dola avè m tou. Ban m pa w la pou m marye l a pa m nan. Marye yo non cheri. Marjo, ou fè m konfyans plis pase gran sè w. Jodi a, ti kè m se pou ou ma chérie. Minouch, vin nou fè on ti koze pitit. Sa k genyen manmi? Koze manman ak pitit pa gen kesyon de mande. Kisa manmi? Nan kèlke semèn ou pral marye, èske w santi w pare? Pou m byen di w manmi, mwen pa santi m pare vrèman. Mwen fè on pakèt vye rèv sou doktè Zéphirin. Ki sòt de rèv? Toutan nan rèv mwen, mwen wè Zéphirin k ap bobo yon pakèt lòt fanm. E chak fwa l ap pale avè m, li toujou vle pou m al nan otèl pou m al karese l. Minouch, ou pa janm al nan otèl avèk li? Manman, ak ki kouraj pou m al nan otèl avèk yon moun ki poko menm marye avè m? Yèswa, aprè m fin priye, jan m te mande Bondye vizyon an, se konsa mwen wè l. Mwen wè Zéphirin k ap benyen nan yon pak kochon. Menm tou je l benyen anba labou. Mwen wè l k ap vini avèk yon bèl kivèt blan plen dlo pou al voye sou li. Defen grann mwen fè sa l vini, li pran kivèt la nan men w, li voye dlo a jete. Epi li di, Ou janm wè kochon rense kò yo lè yo fin benyen nan labou, epi l ale. Ou wè Zéphirin pa yon nonm serye? Mwen pa di sa, men fèt atansyon. Manmi, toutotan m pa beni bag, m pa gen ankenn goute m ap bay. Ki bagay goute sa? O, anvan anyen, l ap mande m pou m ba l goute. Mwen mande l si m ap vann pistach griye oubyen labapen pou m ba l goute. Kon m fann nan dengann li, li di m n a wè. Li pase konbyen tan, ni l pa rele m, ni vin wè m. Minouch ma chérie, ou fè m kontan w. Mwen espere Majori swiv tras ou. 3 mwa pase, maryaj ou te sipoze fèt. Men m pa regrèt ke w pran tan w pitit. Manmi, se pa jodi a doktè Tabouzoun t ap vin wè nou? Ou konnen sa pa t vin nan lide m? Doktè Tabouzoun ap vin nan yon ti kadè. E m ap byen kontan pou l ka tcheke Majori pou mwen. Depi Majori sòti nan jounen 3 mwa de sla, mwen pa konprann pitit mwen sa a menm non. Byen bèl. Bonswa mèdam, kòman nou ye la? Pa two mal dòk. Vin non Minouch. Wi dòk. Pran souf ou monte. Ankò. Mwen tcheke pòs ou yo pou mwen. Mwen tout bagay trè byen Minouch. Merci dòk. Anita vin non. Tata kòman w santi w? Mwen gen yon alèji dòk chak fwa l fè m touse m pa ka kontwole pipi m menm gaz li fè m rann gaz. Banm eseye tcheke pou mwen. Konte souf. Ankò. M pral preskri yon medikaman pou ede w Anita. Mèsi dòk. Fè Marjorie mete l prèt wi. Kòman w santi w Jo? Depi w fin preskri m ti dewodoran sa, ti kabrit la pa janm mouche lè m prezante devan l. Medikaman w yo vrèman travay, dòk. Bonswa manmi. Bonswa papi. Ou te gen pou w te vin isit jodi a dòk? Mè wi Majo, aprè papa w m ap wè w. M pa kwè m ap kite w tcheke m jodi a. Al prepare w pou w ka vin wè doktè a. Ankò. Dousman. Tout bagay anfòm frè Jò. Kote m pase, jèn medam yo ap mande kòman m fè chèlbè konsa. Andire m pèdi 10 an nan chèlbè m. Pran swen w anba bra w, fò w rete jèn tande dòk. Depi w kenbe kò w klin, ou viv pi byen e tout moun vle pale avè w. Se pa manti dòk, mwen gen yon travayè chak fwa li louvri bouch li pou l pale, tout moun fè sin pou kouri kite l sèl. Kayiman manje vyann santi? Travayè sa gèlè se li ki fè manje pou kayiman. Marjorie! Wi manmi! Pase w la pou doktè a ka verifye w. Manmi, mwen santi m byen. M a wè doktè Tabouzoun nan lòt vizit. Marjorie, pa fè sòt ou avè m, pase w isi. Kou m pran pakèt mwen m kite kay sa, n ap kite m an repo. Men ni wi dòk. Frè Jo, Madam Jo, prepare nou pou nou anbrase yon lòt moun nan kay la. Dòk, kilès ki di w lakay la gen plas pou etranje? Sa p ap etranje. Pitit pitit pa etranje lakay li. Kisa doktè? Ou apèn di m Minouch trè byen epi kounye a w ap pale m de pitit pitit. Se pa Minouch m ap pale, Minouch trè byen. Oke Majo, tès la bay ke w ap pòte yon bebe. Ou genlè pa byen nan tèt doktè. Kisa dòk? Majori ansent? Si m byen tande, Majori plenn sou nou la a? Pa fè kè nou sote. Mal la deja fèt. Nou bezwen ale dousman pou Majori di nou kilès ki papa bebe a. Maryàn! Maryàn! Tape manchèt la pou mwen! Jolikè, se pa lè manchèt sa. Se lè pou poze tèt ou pou ede fanmi an. Men manchèt la wi mesye. Mezanmi! Mwen cho! Mwen cho! Mwen fre! Mezanmi Mariane pote dlo, pote dlo Mariane, pote dlo gade kisa Majori fèm mesye. Men dlo a wi madam. Pote pa m Mariane. Lè m sezi, se manje m manje. Chak fwa m ap bay kout pla manchèt, lè a rive pou m itilize dan manchèt la. Men pa m nan wi mesye. Mesye madam. Moman an rive pou nou konnen kisa pou nou fè kòm paran. Se pa pou nou agrave ka a pi rèd pase jan n ye a. Se pa tout moun ki grann ak granpapa. Se yon privilèj ke nou genyen. Ou di m pa touye Majori, men nèg ki bay pitit la se pou m sote tèt li. Marjorie avèk bebe a yo pral viv lib. E ou menm ou pral viv nan kacho pou tout lavi w. Konsèy m ap ba ou, chèche konnen kiyès ki papa pitit lan e fè lapè avè l. Majori, vin di papa w depi kilè w kòmanse. Lè m te mete bèl ti rad la wi. An nan jounen lekòl la, Kisa pwofesè sa yo konprann? Minouch, rele doktè Zephirin pou mwen pou vin ede nou. Alo? Cheri nou gen pwoblèm manman m bezwen nou kounya la. Kounya la manman m ap tann ou kounya la. Ok. M genlè pral wè manman m. Pa di pòt la pou m fè w konnen ki nèg yo rele Jolikè a. Pitit gason m vin wè mizè nou. Sa k genyen manmi? Kòm se fanmi w ye, nou pa ka sere sa pou ou. Majori plenn sou nou la a. Kisa m tande la a? Jan w tande l la. Samdi swa m ap marye ak Minouch. Epi jodi a pou Majori kase kè m ak yon vant anfle. Majori pou kiyès ou ansent? Pale manman pou kiyès ou ansent pale manman. Papa doktè a la li pa soud li pa avèg se li ki ka reponn kesyon sa. Kite m al fon ti pale a Major nan. Omwen nou chaje a moun ki pou ede nou nan pwoblèm nan. Li ka byen di doktè Zephirin tout bagay. Doktè Dabouzoun, nèg doktè Zephirin sa m pa fè l 5 kòb konfyans. Se kilès ou ye? Mwen se Mamoun, madanm doktè Zephirin Poto. Mwen fè cheve nan rue Dubé. Mwen vin wè Miss Marianne. Marianne, Madanm doktè Zephirin Poto vin wè w. Alon ti bouk chaje ak doktè Zephirin. Nenpòt bebe ki fèt nan fanmi an, l ap rele l Zephirin paske non sa sèlman ap fè l yon doktè. Mesye Jolicoeur, poukisa w pa fè doktè Zephirin 5 kòb konfyans lan? Si w ta nan plas mwen, ou t ap fè l konfyans? Men l se yon doktè. Si l fiyanse avèk pitit fi w, se paske l s on nonm serye. Oh! Sa w ap fè la a? Se mwen k pou mande w sa w ap fè la? Nou konnen len lòt? Se mari mwen. Zephirin, sa se madanm ou? Ey mouche! Pa pèmèt ou rele m Zephirin! Ou bezwen rele m Doktè Zephirin. Doktè Zephirin, ou ko di m nou pral byen lwen pou n al viv avèk pitit nou. Lè m te sou a. Papa, manman, se doktè Zephirin ki te fè m al jwenn li nan otèl. Li di m fè l konfyans, l ap souse m tankou yon ti piwili. Pitit la se pou li. Ah! Manman! Minouch? Minouch? Tèt ou pral peye sa Zefi. Montre non. Kilès ou ye? Met manchèt la atè anvan m choute w. M pa gen pwoblèm pou m met manchèt la atè, depi w ap sote tèt Zefiren. Antre! Manchèt la ban mwen. Ey, tout moun chita! Dam sa mouri? Qu'est-ce que c'est dam sa? Nèg sa! Kòman w fè vin la a sèjan Kraze Zo? Lè m te wè bagay la te make san, m te oblije rele Popo. Tout moun chita! Sèjan, mwen se doktè fanmi an. Mwen pa janm wè yon gason konsa. Li fiyanse ak gran sè, li kouche ak ti sè, e l gen madan marye. Lontan m pa kraze zo w jèn gason. Mon sèjan, mwen pa ka giltye san jijman. Si w pa ka bouche bouch ou avèk men w, ou gen bezwen itilize dwèt pye w tande ti frè. Se lan eta sa w ye vye nèg. Ayayayayayayay gad yon tranche manman! Pa bezwen kriye madam. Kraze zo pral koupe tout mès. Zephirin, ou pap janm fè sa ankò. Ou vin nan yon move kay. Anmwey! Sove m! Pa kite Jolivet toufounen m souple! Ansanm mwen. Apa w touye Zephirin, mesye Jolikè? Nèg fè l pete sa, li pa ka mouri konsa. E m pral konte sou 4, si l pa gentan leve, m ap kraze zo tèt li anba kout bal. 1, 2, 3! M ap leve, m ap leve, m ap leve, m ap leve, m ap leve. Sèjan Krazezo, ou pa bezwen tiye m. M ap mande manmi Tata padon. Mesye Jolikè padon. E tout moun ki la a, m ap mande n padon. Ede m priye Bondye pou m pa janm fè sa ankò. Sèjan Krazezo, ou mèt fizye m. Paske si w pa fizye m, madanm mwen ap fizye m kanmenm. Non cheri, m pap tiye w, ou konnen m renmen w anpil. Majori, deyò! Ki kote m prale papi? Mesye Jolikè, mwen konnen w fache anpil, men se pa moman pou kite emosyon fè w fè sa w pa dwe fè. Mamoun, ou arete. Anplis m ap vin pran doktè Zephirin atè a, e si l viv, li pral nan prizon pou tout lavi l. Men ou menm, mache ban mwen. Non, vire, pa nan ban mwen. Vire men w pa dèyè. Ey, ey, pa fè rèd, pa fè rèd, pa fè rèd. Mache! Kòman, w ap kite Maryaj? Oh! Se ou k pou di sa pou m fè? Mache! Frenk! Mamoun, ou tou pèdi m kòm kliyan w. Mwen konnen sa pral ba nou anpil pwoblèm, men sa ap sèvi nou yon leson pou nou chèche konnen yon moun avan ke nou kite l antre nan mitan nou. Men dòk, Zephirin se yon doktè. Menm lè l se yon doktè, bakoulou chaje ak diplòm. Yon doktè ki fiyanse ak premye pitit fi w, ansent dezyèm pitit fi w, e l marye. Sa se vrèman sa ki rele kout ba nan lafami. Mezanmi, m ale, n a wè nan 6 mwa ankò. Si nou la nan 6 mwa, dòk. O non, Anita, tout bagay ap oke. Si w pa t tris konsa, m t ap sote tèt ou anba kèk kout pla manchèt. Yon lòt fwa, lè timoun yo ap retounen nan kay la, kite m file manchèt mwen dèyè ti bouk yo avan yo fin lanse tande, cheri. Si ou ta bliye, mwen menm menm k ap fè w sonje, bebe. Ok, baby. Nou tout se Ayisyen, pitit yon sèl fanmi. Pa di ke nou pa wè Ayiti k ap kriye mizè l. Nou tout se nèg lakay, nou sot lan menm zantray. Se pou youn renmen lòt, se pou youn kenbe lòt, pou peyi n avanse. Mwen renmen w Ayiti. Ou genyen bèl istwa, ou genyen bèl solèy, ou genyen bèl negrès. Mwen renmen w Ayiti, ou gen anpil mèvèy. Ou se peyi lanmou, ou gen anpil maji. Nou tout se Ayisyen, peyi nou se pou nou. Pa kite li peri, pa kite li mouri. Si nou vle pran konsyans, n a jwenn yon dènye chans. Pa kite yo vòlè nan men nou libète n. Nou te goumen pou li, lannuit ak kouraj.